Bonjou tout moun. Menm si ou pa yon fanatik foutbòl, se siman ou arive wè sa yon sèl fwa pou asiste nan yon seyans de tir au but nan fen match la. Se youn nan pati ki pi entans nan jwèt la, e menm gadyen bi an ka chanje figi match la a nenpòt lè. Gadyen bi yo konn moutre plizyè konpetans enkwayab e avèk de mouvman akwobatik pandan seyans de tir au but yo. Sa konn rive pafwa, se pa menm gadyen an ki konn enpeche balon antre nan gòl la. Ann ale dekouvri ansanm plizyè arè sanzasyonèl ki make istwa foutbòl la ajamè. Nimewo 1. A la 71èm minit yon match Premiership lokal antre lè Rangers, ki pi enpòtan pou foutbòl klèb Dekòs e òt yo, gadyen bi Dinak Jamal reyisi a devye 2 frap konsekitiv pa yon milye tèren Daniel Candolys e fòmèl Fredo Morelos. Lò nan dezyèm atak la, li arive reyisi trape balon an literalman sou lin gòl la. Men sa pa anpeche jwè Rangers Sikòt la presipite vè gòl la e arive frape gadyen bi an nan filè a. Pou sela, milye teren an arive pran yon katon wouj e gòl la pa menm valide osi. Nimewo 2. Nan foutbòl, tout moun ka devni yon gadyen de bi nan yon moman kritik. Se sa ki pase nan yon match Copa Libertadores an 2014. Atakan konbyen Luis Carlos Urias arive reyalize 2 arè enkwayab nan yon match kont Paragwe e Nacional. Dabò, li fè yon retounen ki vrèman difisil. Pi yon dezyèm fwa avèk tèt li. Tip sa pa menm yon gadyen bi, men li arive fè yon bèl boulo pou ekip la. Nimewo 3, yon lòt egzanp de talan enpresyonan. Yon fantastik arè reyalize pa yon Neyèlandè Davis Nation, milye tèren klèb alman Werder nan yon match kont Borussia Dortmund a la 19èm minit nan premyè mitan. Alò, pandan ke gadyen bi Jerry Pavinko ap chèche dezespereman pou l stope atakan advès k ap kouri ak yon vitès fòl la, ebyen, se la ke Klaasen fann kwen boul la ki ta pral nan gòl la ak yon vitès tankou eklè. Neyèlandè sa rive reyisi arete balon sa gras ak yon touren akwobatik sur lin gòl la. Sa k pral fè malerezman l jwenn yon gwo blesi ki fè l pa janm ka kontinye rès match la, men li akonpli misyon l lan kanmenm. Nimewo 4. Pandan yon chanpyona rejyonal brezilyen, defansè santral Rio Pedro Goremol retire yon balon advès klèb de Rio a gras a yon enkwayab bòd anlè e yon kout tèt enkwayab. Byen si, règ foutbòl la entèdi pou itilize men w pou arete balon an, sof gadyen bi an. Men sa pa anpeche Daniel Mel sove sitiyasyon sa avèk tèt li. Gade l byen pou wè, n ap wè li parèt trè fou. Nimewo 5. Nou pral dekouvri stil de jeu ansyen defansè du Batis, yon klèb fransè. Matao Martinez nan yon match kont Lorena an Premyè Lig fransè. Alò ke gadyen bi Alphonse Areola sitiye vrèman lwen kan an, jwè a rive repouse atak masif sa ki choute pa plizyè jwè ekip advès la. Dabò, li retire youn avèk pye li, pi yon dezyèm avèk kò li. Se sèlman nan twazyèm atak la ke gadyen bi an vin ede l. Finalman, li atrape balon an, men yo pa t pase twò lwen gòl la. Nimewo 6. Make yon gòl avèk yon koufran. Make yon gòl avèk yon koufran se pa yon tach ki trè fasil. Se sèl pwofesyonèl foutbòl yo ki ka fè l. Ka ou kapab devalorize swanyezman non sèlman fòs la e menm osi trajektwa balon an. Pandan match amikal sa, Etazini avèk ekip nasyonal la, defi sa a rive relve pa yon òm ki rele Karim Benzema. Li voye balon an avèk yon konfyans atravè mi defansè ameriken yo. Men, li pa pase atravè gadyen Tim Howard la. Li devye balon an ak yon so e avèk yon kout pwen trè presiz. Nimewo 7. Pase kounye a nan Lig dè Chanpyon avèk Barcelone kote n ap jwenn yon lejandè ki rele Lionel Messi ki t ap jwe kont Bavyè alman nan yon demi final di tounwa an ane 2015. Gadyen bi Barcelone ki rele Andre Ter Stegen nan arive sove yon balon su kout pye ki fèt pa jwè Lewandowski. Men, li fè yon erè balon an woule jis dèyè gadyen bi an. Men, gadyen bi an konsantre l e avèk yon mouvman rapid li reyisi fè sòti balon sa nan zòn danje a nan dènye moman. Yo reyalize arè sa pi teng nan istwa foutbòl la. Nimewo 8. Klèb espanyòl yo pa janm manke enpresyone de pa talan yo. Notamman, pandan yon Liga Premyè Divizyon, FC Barcelone kraze literalman Valencia sou yon skò 5 a 0. Notamman, gras a talan ansyen gadyen bi an, balon an rebondi sou ba siperyè a, men li pa antre nan filè a. O dènye moman, gadyen an arive devye balon an nan yon so akwobatik. Sa k te fè l arive fè yon gwo eksplwa pou match la. Nimewo 9. Pa gen yon gadyen bi ki pa pè Cristiano Ronaldo e Lionel Messi. Men nou ka di avèk sètitid ke Suedo absoliman pa pè l nan yon match amikal ant la Suèd e Lajantin. Andreas Isaksson arive demoutre pandan ke l ap eseye fè yon retounen teng pou l etire frap Lionel Messi a. E lòske l ap kouri vè gòl la pou l repouse atak bitè ajanten an, li arive retire balon sa an stil de bisiklèt. E vrèman vre, sa l te gen nan lide l la, li arive fè l. Nimewo 10. Imajine nou tou senpleman vitès elan yon balon ki sòti depi nan milye teren an, imajine w ki panse l ap vin dwat sou ou, men ou santi l ap tonbe nan do w. Ebyen, briyan gadyen bi anglè Admiral Club la, Jordan Archer, pa janm pè ditou. Pandan yon match avèk Perth Boring United, li reyisi fè yon arè estipefyan avèk tèt li, e answit, li ateri dirèkteman nan filè a. Dayè, gadyen bi sa fè souvan prèv talan etonan li gen nan arè l yo. Pa egzanp, nou ka wè yon fanstatik arè pandan yon match kont klèb anglè e klèb Bare. Nimewo 11. Menm si ou se yon gran fanatik foutbòl ou difisil pou ou sipèt, ebyen, teknik sa pral etone w, li rele le coup du scorpion. E l arive envante pa yon gadyen kolonbyen ki rele René Higueta. Li arive moutre l yon premyè fwa an 1995 lors d'un match amical kolonbyen fas Angletè. Yo te arive ba l yon non ak yon mouvman ki sanble atak skòpyon. Sa vrèman enkwayab. Anpil jwè te reve pou yo te reyalize teknik sa sou teren an paske l te vrèman enpresyonan. Men, se sèl jwè sa ki te reyisi arive fè l. Youn nan tantativ ki te pi reyisi ki fèt pa yon gadyen bi sou sid afriken nan ekip kraze chèf la, pandan yon match kont Malaga Black Aces, men sèt fwa si li te egzekite pa l la ak yon sèl pye. Nimewo 12. Yon desepsyon pou sipòtè brezilyen an, avid yon revanch aprè echèk koup di mond 2014 la. Yon tantativ pou ekip nasyonal la pou l fè yon gòl pandan dènye minit match la pa arive fèt. Gras ak so e avèk presizyon gadyen de Red Devil la. Kalite atak sa bay yon chans pou yo fè yon bèl gòl trè pafè. Men gadyen an arive devye balon an avèk kout bra l pandan ke l fè yon so akwobatik. Èske sa merite yon penalite? Di m sa nan kòmantè a, n ap tann repons ou. Nimewo 13. Gade ankò yon akwobatik enkwayab. Ansyen milye teren entènasyonal Berry Radè a ap presipite pou l devye yon balon ki retire pa Galgari klèb Nigod. Gade byen retounen enkwayab sa. M ap mande kòman l fè gentan retire l. Ou renmen videyo a, ba l yon like e abòne ak chanèl la pou pa rate pyès nan nouvo videyo nou yo. A byento nan yon lòt pwochen videyo.